Yo, men Bimbalo. Sa k pase? Sa w konn ap vin avèk mwen la? M pa konnen non. M anvi bat yon moun. Kòman w anvi bat yon moun nan men? Ou wè jounen an kòmanse, m pa jwenn okenn nèg ki fè yon erè. Monchè, m pa jwenn nèg ki fè erè vre non, men m tèlman anvi bat nèg la pandan w ap di sa tou men. Non monchè, zòn sa genlè pa gen vakabon. Bon konnen moun ta vakabon e la plezi nou ye menn e pa moun nèg ki fè erè menn. Zanmi e teste pou n ta teste pou n wè si pa gen vakabon isit la wi. Lwa penal la pa konn sa non e mèt de sitwayen men nou nèg kap bay pwoblèm yo nou renmen lè n kwaze avè yo sa n ta fè la nou di teste a la. Bon m pa konnen tcheke yon bagay kraze mayo tcheke yon bagay sa fè nou sou 2 mwa la wi menn. Ok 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 bon m di w sa. Jan lèzòm renmen bagay ki pa pou yo. Sa w panse de telefòn sa? N ap depoze l atè a. Depi yon nèg met men sou li brother, yon plezi ap gaye. Kite m di w, gon telefòn tou nèf nan men w. M pa vle pou yon nèg al pran l epi pou w vin. Men distraksyon n ap bay tèt nou, nou sou yon pòs men pòs la deja frèt deja men distraksyon bay tèt nou plezi. Men sa n ap fè, n ap met telefòn nan la. Nenpòt nèg ki met zin li sou li, plezi ap gaye nan fyèl. E nou menm, ki kote n ap ye? Sa w di? Kote n ap ye? Yon bagay ki senp wi, nou ka, nou pa twò, nou pa dwe twò lwen non. Nou ka pran la wi. Ebyen la monchè. Ey, tande gon nèg k ap vini. Sa bon telefòn? Shit man. M ta pran li men zòn sa tèlman gen malfektè, gen dwa moun yo bezwen manje. Se pou mwen voye pa jwenn mwen. M ale tande. Poukisa Poukisa l pa pran l Meggy? Poukisa l pa pran l menn? Ah monchè misye gen chans wi. Sa se yon gwo lwa wi menn, gad yon vye krim pèdi la mesye. Misye gen tout espri manman l ak papa l yo dèyè l wi menn. Misye enbesil menn, misye ka pran bagay la menn, jan n bezwen plezi la. Epi kòk sa ap fè bri nan tèt moun. Yo, men de nèg ap vin ankò wi. Ebyen n ap kite l, n ap kite l pou yo. Sa, m konnen nèg sa yo. Mesye, mesye. Yo, lòm sa menn ti fanm nan domine menn, tèlman damou ti fanm sa menn. Wè li tou misye ap plede pale ti fanm mwen frè, bon ti fanm mwen menn. Se yon bagay ni tou, e grangou m grangou wi menn. Non ou pa janm pa grangou menn. Oh oh, bon byen, bouch mwen pa fann. Bon nan vant ou. Bouch mwen pa fann. Ann al nan lari a tande menn. Sa n ap fè, n ap chache bay moun bwè. Sa w gen la menn? Sa w genyen? Gad ajan. Yo, sa yon telefòn menm? Ou, bon, byen, jan la vin mande m sa si se. Yo, li resan wi menm. Kontwòl monchè, menm m ap. Met kontwòl, met kontwòl. An nou pa pral tounen an ale monchè. Haa nèg sa yo fidèl. Nèg sa yo a mòdi a lamson. De nèg ankò. Mo fransè sa menm vin pa aza wi nèg sa yo mòde m nan lamson an. Chita la monchè. An nan chita. Yo m pè wi menn. Kyèt, ou tande vye bèt sa k ap fè bri a la l fè m pè wi. Yo pou ou menm. Ou lach menm. Ay bay bon pwason. E yo pa fè twò lwen non. Ebyen gad kote yo vin chita. Kot baton an? Ah monchè. Jodi a pa baton n ap aji monchè. Baby, baton an. Zanmi, pa gen baton nèg sa yo e vòlè yo ye. Men kenbe sa. Non monchè. Ou pa bay nèg yo yon ti zanti tande zò kout baton lòt bò a menm. Zanmi m pa sou bann bagay. Bagay pa mete atè pou yo bay m zam men ni krim ou vi fè. Sa k pase n bal kout nèg yo? Non monchè, fò n amize n toujou a nèg yo. Telefòn ou an. Ou pa wè menn? Ou sou telefòn wi menn. Ou pa chen 18 nan mwen. Yo, ou genlè pa wè menn. Ou genlè pa banm fè ti kout. Ou ka m ba w fè ti kout. Anbyen, jan nou pral sèvi avè l, e mwen m te wè l. Pase jan mwen ap gad telefòn nan lòt bò a genlè yo renmen mak la nan men yo a. Banm telefòn ou an. Telefòn mwen nan men nèg yo. Ou fò banm fè ti kout la vre. Fè ti kout monchè. Yon lè w fè ti pale, yon lè m ap fè ti pale tou. Woy! Sa l gen, woy, sa l gen la menm, men l ap vibre nan menm wi. Sa k fè w sòt konsa? On apèl ki moute sou li menm. An, on apèl anben si yo pran li menm, ou gen dwa kòb y ap pran sou li. Siste menm. Nou fèk jwenn yon telefòn pa pou mwen ki t ap rele. Pran l, pran l. Alo, kiyès sa? Mesye, misye yon ajan vòlè an gran. Misye reponn grav wi papa. Men telefòn sa e pou nèg yo li ye men. Zanmi anfòm? Wi, banm di w, e mèt telefòn sa ou ka pase m li silvouplè? Non, telefòn ki nan men w lan pou ou? Eskize m wi si m fè yon bagay ki deranje w. M mande w si telefòn ki nan men w lan se pou ou. Oh. Mèt la, sa yon telefòn pa m li ye menn. Telefòn nou achte nan. Oh oh. Bondye tande. Yo, m ap fè espre m di yo pa jwenn sim nan, pou m ka bloke sim nan. Tande. Alo! Kòman? Kòman w mal tande mwen? Telefòn nan men w gen pwoblèm rezo? Nimewo telefòn nèf ki nan men w? Ben, m pa ka konprann non menn. Gen pwoblèm rezo menn. Ah, bò isit la konsa l ye. Genlè sim nan pral bloke. M pa konn sa k fè sa menn, m pa ka konprann. Alo? Bò isit la ye. Alo? Sim nan genlè k pral bloke. Sim nan genlè pral bloke. Alo? Misye di kaka se sim nan. Enben, non, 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 pa pou anyen. Nou ka pale, ann pale. Mèt la ou twonpe frè. Non monchè, mo sa w di a la pa egziste menm. M twonpe. Ou konn nimewo sa pase m? Eh, nou twonpe. Hein? Non monchè, nou pa twonpe. Alo? Alo? Misye koupe. Misye rakwoche. Genlè e mèt li wi. Genlè sa menm. Koukou. Hey. Èske la twonpe? Anfòm? Kòmandan, nou anfòm wi. Sa n ap bay la, nou chita la, pa vre? Wi, nou konnen, nou chita la, n ap distrè, nou distrè, nou konnen. Ok, ok. N ap chita bò kote nou an? Wi, alèz. Nou ka chita. Oh, ou gen sou telefòn wi? Bèl mak wi. Wi, oh wi. Lòt jou la, lòt jou la n achte l wi. Tou nèf wi. Ki mak li ye? Telefòn sa chè menm wi. Wi, nou te sanble kòb nou achte l. Ok, ok, ok. Wi, nou ap achte bagay ki bon wi, nou ap achte. Bèl telefòn kòmandan. M kontan wè nou wi. Wi. Nou menm tou nou kontan wè nou wi. Chèf la, ou gen bèl zam wi chèf la. Mèsi bokou wi. Men telefòn ou ap sone wi. Woy, pou afè la, genlè manman m wi. Will you keep quiet? Alo? Alo? Wi, alo? Alo? Wi, chèf la, eskize nou, m genlè twò pran gou, n ap pede soti nan bawo a wi. M pa kwè sa ka koz sa, monchè. Chèf la! Ban m voye apèl mwen ale. Ban m voye apèl mwen ale. Tann, eko l fè, vwa fè eko. Eko l fè? Wi. Ah, ok, talè. Pa mwen sou bay zanmi. Talè, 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 ban m fon tchèk ankò. E men telefòn ap sone. Chèf la, kay m pa konnen, kay konpayi an wi. Pran apèl la non. Pran apèl la zanmi. Pran apèl la Bendji. Pran apèl la non. Alo? Se pa mwen t sou bay. Non. Oh. E pa m tande w nan telefòn mwen an? Ou konnen nou chita aprè, eko l fè ankò wi chèf nou. Gad sa eko a fè, ou si ke se yon eko sa ye? Wi. Sa di la sa ye kòmandan? Antoulèka pase kòlèg ou ale. Zanmi pran telefòn nan men zanmi. Alo? E pa mwen t sou bay toujou ou menm? Non. Gade m tande misye toujou nan telefòn nan. Kòmandan eko l fè wi. Eko sa genlè pwisan Bigby. Wi. Eko sa pap janm sispann li menm. Pase kòlèg mwen telefòn nan. Kòmandan jan nou di la eko. Pase kòlèg mwen telefòn nan. Gade pou wè kòmandan. Kòlèg. Sa kap fèt? Sa n ap fè pou eko? Monchè, nou genlè fout chak nèg yon fik bwa. Chak nèg yon fik bwa?